Sa, ti bebe si a dous, wi. Se pa dat ou mete w kanpe la nan solèy, men. Ba, lè konsa w te ka nan lari, ou te ka gentan fè pwen, ou fè bat bouch, ou fè tout boule lang ou. Epi kounya moun nan m pa konn si l pa al nan fota moun nan ap. Yo! Ki yo sa? M pa nan yo avè w. Tonnè boule m m pa nan yo avè w la menm. Tann dat ou mete m kanpe la. Yo, ou mete m kanpe la. Wè limenna m nan la? Men lakay li mwen silvouplè. Wè diva m nan sèlman pa pale avè l mwen non. M konn ou. Si l pa bèl, si l pa bon m bo. Ou konnen. Fè atansyon avè l paske. M konn lakou atè deja. Fè atansyon enbesi. Wi! Sa, ti bebe si a dous wi. Kòman? Depi sou jan w kòmanse a, m konnen w pa p rive avè l. Ou ka ban m kontwòl li? Sa m pral ba w kontwòl li a. Mesi pa m nan. Telefòn men wè sa pral ye avè w la wi. Oh oh. Tout nèg nan zòn nan ap dèyè yo. E pa l kon vwa grandou. Ou desann bòtò m nan. Kòman sa kache besi m nan konsa oh oh. Ou bezwen vin fout fouye kanal mwen la. Gèt manman w. Gèt mesye.